gen moun ki gen de prensipate, ki gen de dominasyon, ke l delege pou lite kont nou. Pou lite kont nou, pou n fè echèk. Se travay Satan le dyab. Li la pou vin retire moun nan legliz, fè moun abandone lafwa. Se wòl li, se misyon l. Ebyen, pa bliye, mè byeneme, m di nou nou nan konba espirityèl, men ak moun n ap batay la, se pa mesye en, se pa madam in. Dèfwa, nou pran konba chanèl. Nou wè moun nan, swa l fè tripotay sou nou, nou wè moun nan, swa l pa t ba nou moso manje, nou wè moun nan, swa l te fè nou tò kèlkonk. Epi nou pran l, nou mete l sou lesto. Mesye entèl, depi w wè mesye entèl, kò w deranje, depi w wè mesye entèl, ou fache, depi w wè mesye entèl, ou pa ka adore ankò, depi w wè madam entèl, gade san w tounen blan. Ou chanèl, ou pa ka.